Kadilak antre nan yon demach ki rele gè, gè nèt. Nou konnen ke depi, m ka di depi plizyè ane, yon polemik k ap grandi e gen de lòt moun k ap antre ladan l. Avan polemik lan, li te enplike Rutshelle avèk Bedjine. Se pa t vrèman yon polemik ki te ouvètman deklare, li te sitou ap alimante pa fanatik Rutshelle epi fanatik duo a oubyen fanatik Bedjine, si w vle di l konsa. Nou pa pral vrèman retounen nan sa. Depi yon sòti Anie Alerte te fè, n sonje lè li te nan studio, di ke li pi konn chante ke Bedjine, Bedjine gen pi bèl vwa, etc. Bagay la ta pral pran yon lòt dimansyon e gen anpil pawòl vrèman ki ta pral antre nan koze a. Kesyon Anie Alerte, Zile, kesyon Bedjine, Kadilak, bagay sa a depi plizyè semèn oubyen plizyè mwa, se li menm ki toujou nan aktyalite yo. Li difisil pou ap vire sou entènèt la pou pa tonbe sou yon videyo ki gen rapò avèk 2 moun sa yo oubyen avèk gwoup moun sila yo. Sa gen kèlke jou, gen yon mizik, rimè yo fè kwè ke se yon mizik ki reyalize pa entelijans atifisyèl. Se yon mizik ki viral vrèman sur les réseaux, notamman sou TikTok. Ok, se yon mizik nou ta ka di li vize Anie Alerte. Lè w ap tande mizik lan, ou kapab wè se de Anie Alerte mizik la li menm l ap pale. Kadilak, misye pral fè yon challenge sou mizik sa a. Sa a fè anpil moun sezi paske yo pa t atann ke Kadilak ta pral antre nan bagay sa a. E si w ap gade videyo a, se yon videyo ki gen anpil reyaksyon paske m di nou, sa k ap di nan mizik lan, se de Anie Alerte y ap pale. Ebyen, fanatik yo ap reyaji, moun yo ap pale koze. Paske Kadilak vrèman li fè yon videyo, li fè challenge sou mizik sa ki trè viral sou TikTok. Bedjine de son kote mete yon videyo sou paj li pou l di èske li ka retounen avèk animasyon, e animasyon sa nou konnen tout pale anpil li fè, e gen anpil moun ki kont oubyen ki pa renmen, èske m pa ka di l konsa, oubyen ki fanatik lòt moun, swa ki fanatik Anie Alerte ou autre, ki toujou ap itilize sa pou kapab ridikilize Bedjine. Nou sonje pil pale bagay zafè Kadilak pap ka ale, etc. Anie Alerte nan plizyè prestasyon li menm pale de sa, moun griyen dan, etc. Ebyen, Bedjine anonse ke li vle retounen avèk sa a. Lè, pa egzanp, gon bagay moun itilize pou kapab rabese w, pou kapab pase w anba rizib, lè w itilize menm bagay sa a, m p ap ba w manti, gen anpil moun, sa pral atire atansyon yo. Kounye a la, ou mèt kwè m, nan pwochen bal duo Bedjine Kadilak, anpil moun pral veye, èske Bedjine pral retounen avèk animasyon sa? Se pa paske Bedjine pa reyaji pa rapò a sa k ap di ou sa k ap fè kont li, men reyaksyon Bedjine yo, yo pale fò. Se swa yon slogan oubyen des images ke li pwojte, etc. Kontrèman a Anie Alerte ki tire a boulè wouj, klèman li pa nan kache men voye wòch, lè l ap frape, l frape fò. Enben, Kadilak, mizik ki rele Magouyè a, se yon mizik klèman, ke w vle l ke w pa vle l, w ap dakò avè m, se yon mizik ki pwente du doigt Anie Alerte. Enben, pandan n ap pale de Kadilak, fò m di nou, misye se yon nèg ki nan lakou dè gran. Ou ka pa chwazi mete l chita sou menm tab avèk de nèg tankou Richie, Arly Larivière. Kwè m si w vle, misye pa deyò. Kadilak anndan lakou an. E Kadilak montre ke li ekri plis ke 30 mizik. Misye afiche 30 tit, men li di ke se plis ke sa, si l t ap mete lòt, lis la li t ap twò long. E pami se 30 tit ke misye afiche sou paj li, anpil nan yo se de mizik a siksè, de mizik ki fè vrèman anpil enpak. Bravo a Kadilak, bravo osi a Bedjine ki gen anpil bèl kout plim. Bedjine fè anpil bèl mizik, de mizik ki apresye pa anpil, vrèman anpil moun. E se paske mizik Bedjine yo, yo kaptive anpil moun, sa vin pèmèt ke moun sa yo, yo pran plezi nan tande Bedjine, jiskaske yo vin devni fanatik li. Donk se te sa m te pote pou jodi an, pou m te pale w de Kadilak ki antre tout kò l nan bif la Misye pa vrèman vle kache men voye wòch ankò. Kontrèman a de moun ki toujou ap di ke duo a pa nan polemik, se moun k ap fè polemik avèk yo. Yo te toujou nan polemik. Petèt yo pa t vrèman bay tout yo menm oubyen yo pa t montre tout yo menm. Men, on seri de ti slogan, on seri de ti bagay k ap fèt nan bal, etsetera, nan piblikasyon, yo te toujou anndan polemik lan. Menm lè moun t ap tire fò sou yo, yo menm yo pa t tire fò. Men kounya la, nou wè yon Kadilak ki mete tout kò l deyò, misye di konsa, gègè nèt, timoun pa al nan jandam, enben misye vrèman pran yon lòt dimansyon nan kad polemik sila. Ki kote polemik sa ap rive? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk li. Menm si l te rive jiska 2100, depi pa gen yon seri de bagay trè pèsonèl k ap regle ladan l, enben, n ap kite l mache. Se pour le bien de la musique. Menm lè polemik sa, li fè nou tenyen je sou anpil lòt fanm k ap byen travay nan biznis lan. M a gen pou m pale nou de sa nan yon lòt videyo. Mèsi, n ap kwaze yon lòt fwa.